Anaïka gen 6 mwa. Kounye a, lè yo rele l, li konnen non li. Ofiramezi l ap devlope kapasite lengwistik li, Anaïka fè tantativ pou l site non tout sa ki antoure l. Ta. Wi, yon tab. Se sa ou t ap eseye di. Èske se yon bèl tab? Ana ankouraje tantativ Anaïka pou devlope langaj li pandan l ap ede li konplete mo, poze kesyon li yo, epi sèvi ak langaj senp pou Anaïka ka suiv. Toutpandan tibebe nou yo ap grandi, y ap devlope nouvo ladrès langaj. Nan laj 9 mwa, ti Anaïka ka konprann mo non kounye a. Li lonje dwèt sou bagay li wè nan anviwònman li, epi li tann tou pa l pou l pale. Tout tibebe aprann epi devlope nan yon vitès ki diferan youn lòt. Li nòmal pou tibebe a aprann konpetans sa yo anvan oswa apre lè yo mansyone a. Sa ki enpòtan se travay nou fè kòm paran pou nou kreye yon anviwònman kote timoun nou yo ka devlope an sante.